Bonswa, mèsi dèske w chwazi gade videyo sa. Jodi a nou de pasaj a Jakmèl, se Lakou New York espesyalman nou la. Lakou New York se yon plaj, dan le tan yo te konn rele l Kongo Plaj. Tout moun ki konnen Jakmèl lontan yo y ap di w se Kongo Plaj, men de nos jours yo plis pale de Lakou New York. Menm jan m te di w li nan videyo nou pale de Sitadèl la, depi ou nan Kap Ayisyen, fon jan pou gade Sitadèl la, w pap regrèt, ebyen se menm jan Lakou New York a Jakmèl se yon kote m envite w al gade. Se yon lye ki gen tout yon pase istorik, dayè se la, le 12 me 1806, Francisco de Miranda avèk sipò Alexandre Pétion, yon seri de lòt jeneral ayisyen te kreye le drapeau de la Grande Colombie. La Grande Colombie a lepòk te gen Venezuela, Kolonbi, Ekwatè avèk Panama. E non sèlman s on lye istorik, s on lye ki vrèman atreyan, yon lye ki vrèman atiran Jakmèl, e se Bondye sèlman ki konnen konbyen e bèl istwa damou ki pran nesans kote n ap pale a la, ki se Lakou New York. An desanm 2014, Jakmèl eli vil kreyatif de l'UNESCO. Tande byen, gen sèlman 2 vil nan Karayib la ki gen onè sa. Se Jakmèl avèk Nassau, Bahamas. Jakmèl eli vil kreyatif de l'UNESCO gras ak ar e artizan yo. Se gras a imajinasyon san limit mesye yo, se ke imaj sa yo pral montre nou. Sa a s on imaj, nou konn wotè Mikaben, ebyen mesye yo pran l, yo depoze l anndan yon melon. S on imaj ki montre w ke ak imajinasyon atis yo, yo ka fè anpil, anpil, anpil mèvèy. Sa li menm s on lòt imaj ki montre w on lòt kapasite ke mesye yo gen pou yo resikle kèlkeswa sa k tonbe nan men yo. Sa li menm se galon ji nou bwè nou jete, ebyen yo pran yo, yo resikle yo, men sa yo fè avè l. Bèl flè w ap wè, fèy flè a sekwe, w ap gade la w ap wè, yo pran yo, yo fè bèl ti valiz, yo fè anpil lòt bagay ankò. Sa se kèlke senp imaj pou montre w nivo de kreyativite atis yo. Ayiti, fòs nou se kilti nou. Fòs nou se ar, se artizana nou, se agrikilti nou. Si nou vle toujou kanpe, nou konnen l deja, pa gon pye bwa k ka kanpe san rasin li. Ebyen rasin nou, se kilti nou, e sou li pou n rete. Gen 2 bagay m ap envite w fè, like oubyen abone w a paj sa ki se Bèl Ayiti, Bèl Ayiti se la nou pote le vrai visage d'Haïti lakay ou. Non pa m se Yvel Jean, mèsi dèske w te chwazi gade nou. Lakay nou bèl se vre. Peyi mwen, oh, oh, oh. Fò w pa wont di ke ou se.